Bonswa tout moun, se yon plezi pou mwen pou m rantre lakay ou jodi a. Non pa m se Stéphanie Charles, jan an pakèt nan nou konnen l deja. Nou gen yon seri entèvyou ki pral gen pou pase sou paj Medya Levanjil, Way Media Group, elatriye. Nan sans sa a, nou vle pwofite bay restoran Kwen Woz kredi paske se la a plizyè nan videyo yo chout. Kwen Woz li twouve l nan Santo Domingo Este, Brisa Oriental. Donk nenpòt lè ou ta renmen vini oubyen ou Sendomeng, ou kapab vini nan Kwen Woz pou vin degiste bon pla ayisyen. Gen griyo, gen poulè, gen taso, gen tout sa ou bezwen. Diri ak legim, diri ak lalo, tout sa ou bezwen, w ap jwenn yo nan Kwen Woz. Youn nan bagay ankò m konn ayisyen renmen anpil, se prestij. Ebyen n ap jwenn yo la nan Kwen Woz. Se yon plezi pou nou fè seri entèvyou sa yo nan lide pou nou youn ankouraje lòt nan sektè evanjelik la. M ap kite nou la epi swiv rès entèvyou yo sou paj m sot site la yo. Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap pral gade emisyon sa a. E non pa m se Stéphanie Charles, jan nou tout konnen l deja. E nou la aktyèlman nan yon antrevi ekskliziv avèk atis nou, Salomon Lera. Nou salye tout moun k ap gade sou diferan platfòm, Medya Levanjil, Way Media, Konekte m, elatriye. Se yon plezi pou nou rejwenn nou bò isit la nan Santo Domingo avèk atis Salomon Lera. Nou konnen Salomon Lera, li se atis, li se pwodiktè, li se tou akonpanyatè, li se mizisyen egalman. E nou konnen Salomon Lera, li fè kolaborasyon avèk plizyè lòt atis nan sektè evanjelik la. Jodi a, nou ansanm avè l pou n vin fè yon ti pale, pou n konnen plis pwojè li yo a lon e a kou tèm, vant sinyati si genyen, e lòt pwojè ke li menm li pral deside pataje ansanm avèk nou. Bonswa Salil, kòman nou ye? Bonswa Stéphanie, mwen trè byen pa gras Senyè a, ou ka wè sa. Bon wi. E mwen vle kwè ke menm bagay la pou ou, ke w anfòm. Wi, sa va, gras a Dye. E bon, n ap avanse. Ok. Salomon Lira, rapidman, fon ti pale oubyen prezante w nan kèlke mo avèk piblik la oubyen moun ki pral fè konesans avè w poukwa pa pou la premyè fwa. Ok, m pa twò fò nan sa, men m ap eseye. Donk, m panse ke majè pati yo konnen m sou non Salil, men mwen se Salomon Lira, mwen se youn nan enstriman Bondye ap itilize anndan sektè evanjelik la, men ki pote avantaj tou nan sektè sekilye a. E mwen se yon chantè, mwen se yon apa, e mwen se yon mizisyen, mwen se tou PDG Salil Production, mwen se youn nan fondatè Shine Art École de Musique et tout ça. Donk, mwen se yon òm marye e kisa m pa di de mwen ankò, m pa konnen non. Donk, men sa k pase. Ou konn sa k ap pi bon mwen? Lè ou poze m kesyon sa, poze m bon kesyon epi m ap reponn ou. Men mwen menm pale de tèt mwen non. Ok. Salil di nou l deja, li prezante l, li se kretyen, li se yon apa, li se pwodiktè, li se PDG Salil Production, li marye menm si n pa wè bag la, so medam nou mèt fon poze, Salil marye, ok. Bien sûr. Men nou p ap ret sou sa, e pa pou sa n vini jodi a, n a gentan fè zen sa. Donk, nou konnen Salil, jan nou t ap di l nan kòmansman, Salil gen yon albòm, men se yon albòm ki, m ta ka di, ki prive oubyen pèso avèk Lux Media, se sa? Non, li pa prive pèso avèk Lux Media, men se Lux Media ki labèl ki kouvri albòm sa a. Ok, ok. Salil gen yon albòm ki anba lebèl Lux Media, men tou Salil gen lòt albòm e pral gen lòt albòm. Salil fè de kolaborasyon avèk lòt atis tankou Williadel Demervil, Rosna Jocelyn avèk sa m poko konnen yo. Pa vre Salil? Bien sûr, paske li gen anpil lòt atis ke mwen ap kolabore ansanm avèk yo, ke nou pral fè konesans avèk yo byento. Ok. Dènyèman nan live Salil ou te gon, ou gon pwojè pou ou kapab ankadre, jan ou kòmanse oubyen jan w ap fè l deja pou ankadre de jèn talan, de moun ki vrèman ka chante, e pa moun ki pral di m pa konn chante non men m ap fè sa pou la glwa de Dye. De jèn talan. E nan live la m te tande ou te pwopoze yon, ou te bay yon beat epi ou te mande kiyès e yo wè k ap plis chita sou li, si se Loutchina oubyen Rosna. Men, gen de moun ki poze tèt yo de kesyon tou, yo di, moun sa yo, yo toujou au devant de la scène, poukisa chwa a toujou sou yo, poukisa pwojektè toujou sou yo. Èske Salomon Lira pa genyen nan tèt li pou li pran de lòt moun, moun poko konnen ditou, pou ede yo vanse, menm jan moun sa yo te gen yon debi, èske ou pa gen pwojè sa a pou fè l avèk de lòt talan? Ok, men se super, se yon trè bòn kesyon. Men jis avan mwen di w sa, pa bliye ke li, moun toujou gen opinyon. Men nòmalman pou w te rankontre avè m, fò w te konnen m, pa vre? Ou vin fè, ou vin fè entèvyou avè m, se paske w konnen m. Donk ou di ok, mwen pral fè entèvyou avèk Salil. Èske mwen kab pwodui yon moun ke m pa konnen? Non. E anpil fwa, lè w bezwen kòmanse fè yon bagay pou bon, kòmanse lakay ou. Ou konprann? E m pa sonje kijan dikton an di, men swa la charité oubyen la bonne charité commence chez soi, quelque chose comme ça. M pa sonje. Men, si mwen pa kòmanse avèk sa m konnen, mwen p ap janm jwenn sa m pa konnen. Donk, se poutèt sa. E au devant de la scène, mwen te pwopoze antre Rosna avèk Loutchina, se te yon bèl challenge, right? Paske se de moun ki gen pwisans vokal. Men bi an se ale avèk sektè nou an nan yon lòt nivo. Se wè kòmsi Salil oubyen Wiliadel oubyen whatever lòt atis ke nou genyen an, an kolaborasyon swa ak Kirk Franklin, ak Tasha Cobbs, avèk jan w wè Maverick City li ap fè l lan, se pwojè sa ke mwen genyen. Se etann nou, paske sezon sa papa espirityèl nou li di pou ane sa se yon ane dekspansyon, nou vle ekspann e pa plizyè mwayen nan plizyè nivo nou kòmanse travay pa rapò avèk sa. Donk se Salil Production li gen albòm sa ke l ap fè. Antretan, li gen yon albòm tou ke l ap fè. Bon, ou poko poze m kesyon sa, m ap fè yon ti koze. Men albòm sa, li kòmanse vrèman ap avanse. Nou jis ap rele moun yo youn apre lòt. Se pa ke nou pa pral jwenn moun ke nou pa rekonèt deja. Paske pa bliye m se yon moun ki toujou pote, prete men fòt avèk sila yo ki ba, ki poko parèt. W ap wè pou vant sinyati ke m te fè an Ayiti. Li gen yon demwazèl ke nou poko janm konnen e ke mwen te prezante sou sèn, ki te genyen nan konkou epi li te chante ansanm avèk mwen, byen ke se te vrèman rèv li. Donk se youn nan bagay ke m ap eseye fè. Eseye mete exposure sou moun ki vrèman kapab. Se pa yon moun yo di m ki kapab, men se yon moun mwen wè ki kapab. E anplis ankò, se yon moun ki vrèman gen kè pou Bondye. Paske m p ap jis al pran yon moun ki kapab san ke li pa gen kè pou Bondye, pa gen kè pou adore e tou sa. Vwala. Mentnan, yon moun ki gen kè pou Bondye ka pral gade entèvyou sa a e ki di, waw, m ta renmen anba lebèl Salil Production, m ta renmen Salil pwodui m. Kòman l ka fè sa? Pou l kontakte Salil, èske Salil li aksesib, tou sa? Wi, byen si, mwen gen paj mwen yo ki tou gen nimewo ladan yo. Lè w rele w ap jwenn sekretarya Salil Production k ap ba w tout enfòmasyon. E si w reponn avèk kritè nou yo, byen si, n ap rankontre ansanm avè w oubyen jwenn avè w nan yon fason oubyen lòt, istwa ke nou kab travay ansanm avè w. Men se pa anba lebèl Salil Production w ap antre. Paske se pa ou k ap deside antre anba lebèl la. Se lebèl la ki deside ki jan de moun y ap pran. Lebèl la ka pote men fòt avè w, si l wè ke w gen kapasite oubyen ou bagay. Men antre anba lebèl Salil, se pa yon moun ki chwazi sa, men se lebèl la ki chwazi moun nan. Enben jisteman, se sa, paske si ou dakò pou ou fòme yon pakèt jèn talan, donk sa ka rive nan moun sa yo chwazi fòme a, gen yo ka kite ale pou kont yo, men gen tou ka chwazi, ou di w ap pran pou antre. Non, men poukisa? La choz se ke li gen plizyè moun ki di konsa, ah, mwen twouve ke mwen vrèman gen anpil kapasite, mwen gen anpil talan, mwen konnen sa, mwen kwè sa, mwen vle, mwen vle, fòk se lebèl Salil Production, m ap antre. Men w pa ka di w ap antre, paske fòk gon moun ki ouvri pou ou pou antre. E anpil moun ki di sa yo, lè yo voye ti voice ban mwen, pou yo montre m ke yo gen talan, m pa vle fè moun yo mal. Ok, ou pa wè sa. Men non, y en a pas. Ok. Mentnan Salil, an nou pale oubyen di piblik ou a ki pwojè a court terme ou genyen anvan, epi pale nou de pwojè a long tèm. A long tèm. Bon, vwala. E m gen vrèman anpil, anpil pwojè. M se youn nan ra moun ki chaje pwojè. E sitou pou avansman wayòm Bondye a, avansman sektè nou an, avansman Ayiti. E pwojè ke mwen genyen, premyèman, se plizyè vant sinyati ke ekip mwen an e dwe reyalize. Mwen salye Lux, mwen salye ekip Salil Production e Rasapa. E Rasapa ansanm avèk Salil Production vrèman ap travay sur le fait pou nou reyalize yon vant sinyati isit la an Repiblik Dominikèn an mars si Dieu veut. Mwen poko bay dat la men mwen bay mwa. An mars si Dieu veut. E se pral vrèman grandyoz. Se pral ekstraòdinè. Donk mwen pwomèt moun yo sa e mwen si ke y ap vini an foul. Mwen sonje dènyèman lè m te fè l Ayiti a, malerezman m pa t gen ase CD, paske nou te kwè ke nou te ka gen yon 1000, yon 1500, men li te ale plis ke sa, vrèman high ke sa. Men vrèman sèt fwa si nou prepare aske nou fè yon bagay ki ekstraòdinè. Youn isit la nou vle fè, youn Santiago, e n ap desann Ayiti tou pou n al reyalize youn ou plizyè. Nou konprann? Donk se sa ki plan a kou tèm. Pandan ke, pa bliye albòm n ap travay nan nivo entènasyonal, Maverick City, Hillsong e tou a, sa tou l ap travay. Men pwojè a lon tèm yo, se, yo gen pou wè avèk movie ke nou dwe reyalize. Movie tankou komedi mizikal tankou, men se nan standar entènasyonal. Paske gen anpil moun konn di sa Lil zuzu, wi m zuzu paske quand il s'agit de sòti yon bagay, mwen vrèman mize sou ke li bon. Nou vle fè plizyè movie, plizyè istwa, gen de temwanyaj ki kab ede yon moun aksepte Jezi, plizyè choz ki ap avanse non sèlman sektè nou an men peyi nou an, jenès nou an etou. Donk nou gen sa, nou gen movie, nou gen mizik tou ke nou dwe fè ansanm avèk plizyè lòt nasyon. E pa bliye ke Salil Production tou, nou gen yon lekòl ki rele Shine Art École de Musique. Nou kòmanse ap pwodui, ap ansenye plizyè nan kesyon vokal. E mwen vrèman salye Afriken yo paske nou gen plis Afriken ke, m panse nou ta gen plis Ayisyen men ou konnen nou gen plis Afriken, nou gen Ameriken, Franse, Kanadyen e tou. Mwen vrèman felisite Shine Art e m ap felisite direktè Kazoul tou ki vrèman tight ansanm avèk nou. Donk vwala, se an brèf, antre grif pwojè ke nou gen, men li gen plis ke sa. Ok. Yon vòt siyati an mas, si Dieu le veut, avèk Salomon Lira, ou ka pa, bon ok, dat la ou poko ka di nou li, men gen konbyen mòso sou albòm sa? Sou albòm Salil pou Salil lan, li gen 11 mòso. Li gen 11 mòso ladan l, e li gen plizyè mòso ke moun yo konn abitye avèk yo deja, tankou moun yo abitye tande Kris nan bak mwen, yo abitye tande Temwanye, Jouk mwen menm tou, e li gen yon mizik ki vrèman jwe sitou nan an Afrik avèk nan peyi usa, bagay sa yo, se yon mizik ki rele Anreta. E nou fèk soti yon videyo tou ki se Louwe, ke anpil moun kòmanse fè konesans avèk yo. Donk w ap wè, an gwo gen 5 mizik ki vrèman trè anbrase ke moun yo gentan konnen sou albòm nan. Rès 6 yo se de mizik. Varye, gen konpa, gen. Non, non, malerezman m pa t gen chans mete tout sa m te vle. Se pou mwen m t ap mete anpil. Men ou konnen nou te dwe limite avèk yon kantite. Paske nou pa t vle fè 2 albòm nan yon albòm tou. Akoz ke pwojè yo vrèman anpil. Donk vwala. Ok, gen moun ki ap di m si m pa poze. Ok. Si m pa poze kesyon sa a, gen de moun k ap lapide m. Jouk mwen menm tou, èske sou albòm sa a w ap rantre Sabine ladan l? Ak vèsyon pa l la? Jouk, w ap pale de albòm ke m pral fè ansanm avèk tout lòt moun yo? Wi, avèk tout lòt moun yo, men Jouk mwen menm tou a l ap ladan l. Non, albòm, Jouk mwen menm tou a se yon mizik, w ap jwenn Sabine nan de koulè e nasyonal e entènasyonal. Ok, kisa w panse de yon Sabine avèk Jonathan McReynolds? Se autre chose, se 2 moun ki gen vwa saft, ki bèl. Se pa, ok, jouk mwen menm tou a, li kab toujou fè sirfas, paske se yon mizik ke anpil moun apresye. E souvan, Sitou avèk vèsyon vwala, Sabine. Sabine, se sa. Donk, lè anpil moun apresye l konsa, e ou konn Sabine li te gentan gen yon ti videyo cover li te gentan fè. Donk, anpil moun gentan wè Sabine. Donk, se pa sa yo pral swete wè ankò. Sa w di? Bon, petèt, se pa sa ou pral swete wè ankò. Men m te vle bay moun yo plis de Sabine. Paske Sabine li gen plis ke Jouk mwen menm tou. Li gen plis. Sabine li gen albòm li ki gentan set up. Sabine li gen albòm li gentan set up. E youn nan pwojè, youn nan pwojè ke nou genyen tou a kou tèm ke m te vrèman manke bliye pale de sa, se albòm Wiliadel la ki sanse prè la. Salut Production sanse prè avèk albòm Wiliadel la de konsè avèk Samuel Bien-Aimé, nou konnen ke se yon nèg, ah Samuel mwen salye w. Donk se youn nan pwojè. Men Sabine nou vle montre plis paske li gen plis ke Jouk mwen menm tou. Anpil ti bout videyo ke w wè Sabine fè pou lage pou montre ke l la, se pandan l ap travay sou albòm li, li fè yo bay. E mizik sa yo, antre grif, yo prale sou albòm. Yo prale sou albòm nan. Ok. Mizapa atis ou pral gen pou kolabore oubyen ou kolabore deja pou vant siyati albòm sa a ki pral soti a, èske pa gen lòt atis ki pa sou albòm sa a ke ou an kolaborasyon avè? E w ap pale de mond sekilye a oubyen nan mond, nan sektè evanjelik? Nan sektè evanjelik la, m poko rive nan mond sekilye a. Ok, nòmalman mwen gen anpil atis nan sektè evanjelik la ke mwen an kolaborasyon ansanm avèk yo, ke nou, bon m panse anpil moun konnen men anpil moun pa konnen tou, tankou mwen an kolaborasyon avèk Jackson Chéry, Mwen an kolaborasyon avèk Peter Mésidor, yon atis ki ap evolye o Kanada e Etazini e tou. Mwen an kolaborasyon, bon, trè byento nou sipoze gen Dena, nou sipoze gen Deborah, Deborah kòman? Deborah, non, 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 non. Loukalo, nan entènasyonal. Donk li gen anpil atis nan nivo nasyonal e entènasyonal ke moun yo poko janm wè yo ansanm avèk nou, ke nou pral travay ansanm avèk yo. Deja nou konnen Rosna, Loutchina, Samantha, e dènyèman nou te kab wè Tamar tou. Paske pou sektè evanjelik la, nou a 70 pousan nan moun ki anndan l yo. Ou konprann? E m konnen w pral di m pou sektè sekilye a nou a 60 Wi, m pral pale de sektè sekilye a paske gen de moun k ap di kolaborasyon, n ap pale ak Salil epi w ap pale de kolaborasyon avèk sektè sekilye a, gen de moun ki p ap vle kwè sa. Èske Salil fè de kolaborasyon avèk sektè sekilye a jan M pa konnen, èske nou ta ka jwenn Salil an duo avèk yon moun nan sektè sekilye a? O, se pa yon bagay ki enposib ke w ap di la. Non, m pa di l enposib paske koral Dèg fè l, men gen anpil pale anpil. Se pa yon bagay ki, ok, nòmalman ap toujou gen pale anpil. Pou yon moun li pa pale anpil, fòk pa t gen moun. Dayè, moun yo gen bouch pou yo pale. Men se pa sa ankò, se pa ke w pral jwenn Salil avèk yon atis an duo. Men la chose c'est que Salil li pwodui anpil atis nan mond sekilye a. Nan nivo konpa, nan nivo rap, nan nivo afro. Li gen anpil mizik ke w ap tande ki fè anpil hit ou pa tande non Salil, men se Salil ki an gwo fè yo. Ok, pou yon pakèt atis ki anlè nèt, ou konprann? De ce fait, mwen pa renmen pale de sa, mwen plis travay e rann ba yo yo byen, ou konprann? Paske nou vrèman an kolaborasyon avèk plizyè e gras a Dye, Salil Production, li vrèman koutwaye pa sektè sekilye a. E se youn nan bagay tou ki fè sektè evanjelik la, li vin ba nou plis apresyasyon. Paske w ap wè sektè nou an, se yon sektè ki renmen wè. Lè yo wè lòt moun vini, yo menm tou yo vini. E mwen beni Bondye pou sa paske n ap avanse. E pa konpòteman nou tou, anpil nan atis sekilye yo, yo vle pran Jezi Kris. Ok. Se sa ki enpòtan. Bon bagay. Kounye a, n a pral fè yon ti pale rapidman de Rasapa. Rasapa, ki sa l ye egzakteman? M jwenn kesyon sa a avanyè sou yon gwoup ke m ye. Men malerezman, m pa t ka reponn paske m pa nan Rasapa. M di, bon, m ap gen pou m pale avèk Salil nan jou yo. M ap tou mande, m ap tou poze Salil kesyon. Rasapa, se ki sa? Rasapa, ki sa l ye? Nòmalman, depi nan, ou konn ki sa ki yon ras? Yon ras. E ou konn ki sa sa vle di apa? E nan 2 Pyè, nan 2 Pyè vèsè 9, si je ne m'abuse, li pale ke nou se yon nasyon sent, yon sasèdòs wayal, yon, ou konprann? Donk nou apa. Ras apa sa, nan yon premye kontèks, li vle di mizapa. Se yon ras ki mizapa. W ap wè ke menm nan Labib, lè li gen yon wa ki ap chwazi, lè li gen yon wa, pa egzanp, pou Izrayèl ki dwe chwazi, ou wè ke yo wen moun sa a, li apa. Oubyen pèp Izrayèl la, li menm, se te yon pèp ki te apa paske Bondye te chwazi, tou sa. Ou konprann? Donk, se sa, an gwo, se yon ras ki apa. Se pa apa de bagay sa yo, men se yon chwazi. Se sa vle fè n konprann ke se yon ras ki chwazi pou pote bòn èv Senyè a nan tout nasyon yo, nan jenerasyon sa. Ras apa fè kisa? E dezyèmman, ras apa, se, enben, se sa m ap pale w la. Ras apa, li, apa, li vle di tou atmosfè pwofetik apostolik. Donk, li gen nan tèt li le prophète Flavio Paul Agénor ki se le père de la race apa. Ou konprann? E ras apa li fè kisa? Ras apa li pote levanjil la nan yon lòt dimansyon. Paske aprè aktyèlman la tout moun, alò, alò pa tout moun non men fòk mwen di jenerasyon nou an, yo plis kwè dans des choses futiles, dans des choses, ok si je m pa wè l li pa vrè. Men nou menm nou pote karaktè, nati ak kapasite Bondye. Sa ki te konn fèt avan yo, sa ki te konn fèt lontan yo, menm Bondye a li la e li manifeste menm jan. E plis ankò. Donk, verite a ki pa reyalite nou, se li menm ke nou pote pa pwofèt Flavio ke Senyè la li te parèt ansanm avèk li. E li te konfye l misyon sa. E se sa k w ap wè tout pitit espirityèl li, m ap pale de vrè yo, yo pote menm karaktè ansanm avèk li. Mwen sonje ke mwen te ale preche nan legliz apot Izarak, e ke mwen salye homme de Dieu sa vrèman. E li te gen youn nan medya yo ki se, mwen kwè ke se Herby ki nan tèt li, Kerby. Team Evangélique. E se premye fwa li ta pral dekouvri Salil ke moun yo poko janm wè a, ki t ap pwofetize sou plizyè moun ki poko janm konnen yo ki wè premyè fwa, ki t ap touche moun e gerizyon, gerizon enstantane, malad ki geri menm jou a, moun ki te gen pwoblèm nan zye ki pa tounen ansanm avèk li, tou sa. Se premye fwa l wè Salil sa. E se sa Rasapa li fè. Avan mwen te nan Rasapa, mwen te yon chantè evanjelik. Men lè mwen nan Rasapa, mwen tounen yon chantè pwofetik. So wap wè gen anpil moun ki temwanye anba mizik mwen yo ke pandan sèlman yap tande mizik la yo te an pèt de san li koupe. Pandan sèlman yo ap tande yon mizik mwen yo te malad yo geri. Se pa mwen ki fè moun yo dil men si yo dil paske se vrè. Paske mwen pa chante jis poum chante poum parèt yon atis men mwen pote son syèl la. Gras a pa li fè yon transfòmasyon de yon moun òdinè a ekstraòdinè ke nou dwe ye vrèman nan nivo lespri a. Donk ann di ke ras a pa an gwo son lame kap fòme Vwala, k ap fòme de sòlda pou mete yo apa vrèman pou jenerasyon sa. Bèl, bèl non Senyè a li k ap vrèman etann. M pral fè yon ti retounen nan Salil Production. Menm jan w di a, yon moun pa ka annik vini pou l di l vle sou lebèl Salil Production. Se lebèl la ki pou deside ke l ap pran moun sa a pou l rantre anba lebèl li a. Se menm jan tou pou Rasapa. Nenpòt moun pa ka deside di yo bon jodi a la y ap rantre nan Rasapa epi y ap yon apa. Ok, non, li pa konsa. Paske tout moun ki antre nan Rasapa, yo sibi yon fòmasyon. Yo sibi yon fòmasyon. Paske si w pa gen yon fòmasyon, li ka difisil pou transfòme pa rapò a kisa. Fòk ou fòme, ou ka byen. Paske, ok, yon ras, se de moun ki genyen menm pawòl. Se de moun ki genyen menm ideyoloji. Se de moun ki gen menm konsepsyon. Se de moun ki sou menm pwen. Si w pa sou menm pwen, ou pa nan ras la. Ou ka sezi wè w nan ras la, men w deyò de ras la. Paske tout moun pale diferan de ou, non li pa bon. Donk pou sa ou oblije, ou ka toujou swete antre nan ras la, pa ou soumèt nou sa epi nou fòme w epi w antre. Ok. Ou konprann? Vwala, se sa. Good. Eben, nou pratikman di tout bagay wi la, Saline. Nou pale de pwojè. Ou gon lòt bagay nou pa di? M pa, m poko menm pale de bèl madanm mwen. Men, m te gentan di mwen m pa t ap pale de bagay sa. M pa t ap pale de li. Non men fòk mwen salye madanm mwen, madanm mwen cheri Sheila. Non, m t ap toujou ba w, m t ap toujou ba w salye madanm ou. Men la, si w antre la, w ap pral fè m poze w kesyon. Non, pa poze m kesyon non, men m te jis vle pase tan m, pran tan m pou m salye madanm mwen. Non men, salye li, m ta pral ba w, m ta pral ba w espas pou w fè sa. Mèsi bokou, men m panse m te vle fè w ti mande w tou pou kèk moun. Kilè Salil pral estab jwenn madanm ni? Nòmalman, moun yo estime yo jwenn Salil bò isi a la twòp, fò Salil fon ale, al evolye sou tè etranjè la, lè m di w sa. Wi, Salil te, Salil, okontrè, avan menm Salil te fè albòm nan, pa bliye albòm nan se te lòt bò a l te fèt. Se te du côté de Canada. Se Canada ansanm avèk madanm mwen, tan de priyè, pase tan, travay, albòm nan li finalize e tou. E albòm nan li soti menm pandan ke mwen Canada. Ou konprann? Enspirasyon, gwo enspirasyon. Donk, wi, donk sa fè ke mwen, pandan w wè mwen la, m ap jere afè e biznis, men mwen Kanada. Bon, wi. Men vrèman sou tèren an, e m panse ke aprè vant siyati yo, se sa fè m konnen ke madanm mwen pral vrèman kenbe m, pa ale nèt, paske madanm mwen li pote misyon, pa bliye li sou misyon. Sou misyon vle di yon moun ki anba misyon, yon moun ki konnen misyon e li pote l. Donk madanm mwen li konnen kisa m ap fè pou Bondye. Li konnen tout sa e li konprann mwen tou. Men se ale vini, se ale vini. Men ou konnen, bon, se la fami, plis tan pou la fami. La fami dabò. Well, enben Salil, se te yon plezi pou nou te pale ansanm avè w e sou diferan platfòm ke nou sot site la yo, men n ap kite w le tan, le swen pou di yon dènye bagay oubyen bay yon konsèy avèk fanatik ou yo k ap gade w, avèk tout moun ki pral gen pou gade w sou diferan rezo ke nou pral gen pou n pase entèvyou sa a, yon dènye mo pou yo anvan nou ale. Ok merci la li rive ou sa w di a la wap wè li m chanje ti kras paske m panse ke li gen anpil bagay pou mwen ta di men mwen pap ka di yo malerezman jodi a pa kont sa mwen pral di ki pral yon konsèy pou plizyè se ou konnen yo pa janm voye wòch sou mango vèt yo voye wòch sou mango mi. E anpil fwa, sa mwen di a li vrèman laj, e dèyè sa m pa di yo mwen vle moun yo konprann sa mwen vle di. E anpil fwa lè w wè ke ou nan moman kote ke tout moun vle ke yo, se paske w mi deja. E Jezi dabò. Lanmou pou Jezi dabò. Paske gen anpil moun ki renmen Jewova, gen anpil moun ki renmen Rafa avan yo renmen Jewova. Gen anpil moun ki renmen Sabaot la avan yo renmen Jewova. Men li t ap pi enpòtan ke kè nou. Li pou Jewova, li pou Bondye avan menm ke sa Bondye ka fè. Paske Bondye plis ke sa l ka fè. E mwen kwè nan sa. Byen ke nan moman sa m ap pale avèk anpil emosyon paske li gen anpil bagay anndan tèt mwen, men m vle vrèman ke yon moun ki ap tande antrevi sa, ke li vrèman panse sou sa. Bondye dabò. Jezi Kris li prèske tounen. E whatever sa nou fè, l ap tounen. Li prèske tounen. Panse sou sa ki vrèman pi enpòtan ki se Bondye. Mwen renmen tout moun. E mèsi pou tout moun ki toujou sipòte m. E mèsi pou byento m konnen gen anpil wòch ki pral voye pou anpil moun k ap toujou ankadre m. Pil love tout le monde, je vous aime de mon cœur. Voilà, se te avèk nou Salomon Lira e tout moun konnen sou non Salil. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè l nan salon lakay li pou nou te fè ti antrevi sa a e ke nou estime ou pral gade l, w ap pataje l epi w ap pran konsèy li ba ou nan fen emisyon sa a. Babay tout moun, rete beni.